Chalè a twòp, ok. Nou kapab remake sa, kisa ki li ekri sou li, li pouse 598 degre Celsius, li pouse chalè. Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, jan w kapab wè tit la, nou vin pale w de heat gun nan. Ok, heat gun, ok. Nou vin pale w de li menm, ok. Nou pral ba w tout esplikasyon de li menm, kòman pou itilize l, kòman pou sèvi ansanm avèk li. Mwen panse ke li ekstrèmeman enpòtan pou gade videyo sa. Petèt ou gen dwa gen yon heat gun nan men w, l ap bat ou, ok, oubyen ou gen yon heat press nan men w, l ap bat ou, ou pa konn kòman pou sèvi ansanm avèk li. So, jodi a nou pral ba w tout esplikasyon sou heat gun nan. Nou kapab remake mwen genyen 2 heat gun nan, se pou rezon sa mwen pran 2 heat gun diferan pou mwen kapab ba nou tout enfòmasyon sou yo. Rete swiv videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa. Si w nouvo sou chanèl la, sou chanèl sa nou moutre moun enprime mayo, kepi, anpil lòt bagay, enpresyon sou tas, anpil, anpil, anpil lòt bagay nou fè sou kesyon enpresyon mayo. Depi se serigrafi, anpil lòt bagay nou pale de li. Depi bagay la gen rapò ansanm avèk enpresyon, nou pale de li sou chanèl la. Ok, abòne ansanm avèk chanèl la si w nouvo sou chanèl la, paske se sèl mwayen sa ou kapab ede travay nou an avanse pou nou rive pi lwen. So, men kòman mwen pral moutre nou tout bagay la, nou kapab remake heat gun sa, li 2000 watt. Ok, so, n ap kòmanse ansanm avèk bwat sa, nou pral moutre w tout bagay ki nan sa, tout bagay, e kapasite l, ki kantite chalè ke li kapab pouse, tout bagay sa yo ou pral wè yo nan ti bout videyo sa la. Rete swiv videyo a. N ap sèlman moutre w kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la, n ap retounen touswit. Sou li. Ok. Men. Ok. Ok, nou retounen apre poz la, m panse ke ou wè kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la. So, kisa ke n ap fè? Nou pral retire heat gun sa nan bwat, ok, n ap travèse la, paske pati sa pi bon, ok. N ap vire kamera nou, ok, n ap vire kamera. Ke mwen renmen moutre nou bagay la jan l ye ya. Nou konnen se yon moun konsa ke mwen ye. Depi m ap fè yon videyo, m oblije fè li nòmal. Pou nou tout kapab wè e konprann. So, nou p ap rete twòp nan videyo a, n ap pati. Ok! Jan nou kapab remake la, heat gun sa, se yon heat gun ke mwen menm, mwen abitye sèvi ansanm avèk li, m ap dekachte l. Jan w kapab remake a, se yon heat gun ki la pli, li gen plis ke 2 zan. Ok? M mèt di 3 zan menm, si m pa twonpe m. Ok? Ok, se jan ke mwen di nou an. Ok. Mwen panse m pran, mwen panse m pran liv sa, e liv sa m panse m pran e pa li. Mwen panse m pran liv heat gun nan, se liv Delco a m pran. E liv jeneratris sa m pran. Ok. M ap chache liv la. Ok, men lòt liv la. Ok. La, nou kapab remake, lè nou debouche heat gun nou an, nou pral wè yon liv ladan. Ok? Nan liv sa, li gen tout esplikasyon, m kwè se espanyòl, anglè. Si m pa twonpe m, èske l pa gen franse tou? M kwè se espanyòl avèk anglè sèlman, si m pa twonpe m. M kwè sa. Ok. La, tankou liv sa, li menm li gen tout esplikasyon. Li gen tout esplikasyon ladan. Nou kapab remake, fòk nou pa sèlman lè n ap sèvi ansanm avèk yon pwodui, pou nou annik sèvi ansanm avèk li konsa konsa. Nou sipoze li liv ke yo voye ladan. E sa fè mwen menm, anpil fwa, mwen renmen achte bagay nèf. M pa renmen achte bagay dezyèm men nan men moun pou m pa pran nan kana. Ok? So, liv la, li gen anpil esplikasyon ladan. Ou menm, lè ke w achte liv la, ou gen devwa pou li e gade. E gade tout kapasite heat gun nan genyen. Ok, la se pou kantite degre yo, voltaj li, tout la. Ok, yo ekri la. M panse ke w ap ka konprann. Sa se tout. Sa e tout enfòmasyon, si toutfwa heat gun nan ta gen yon pwoblèm ou menm ou ka aranje li, yo montre w tout konpozan heat gun nan. La ankò nan liv la, rete swiv videyo a souple paske mwen pral bay yon esplikasyon ki ekstrèmeman enpòtan la. Rete swiv videyo a. La ankò se menm bagay yo toujou. Ok, tout sa yo, se de enfòmasyon ke yo mete pou ou menm, pou kapab wè kòman pou ou travay ansanm avèk heat gun nan. E si l ta gen yon pwoblèm tou, kòman pou kapab aranje sa. Ok, nou p ap rete sou liv la, kòm ou menm lè w achte l, w ap jwenn liv la ladan, w a wè tout esplikasyon yo. Ok, la n ap gade, la sou bwat la. An nou gade bwat la avan. Sou bwat la, li gen anpil bagay ki sou bwat la. Nou kapab remake la, e la m ap kòmanse tou. Nou kapab remake sou bwat la la, ok, la li make 2000 watt. Ok, la li ekri 2000 watt. Epi nou kapab remake yon ti tèt nan sa, ok. M sonje ke m te al Repiblik Dominikèn, mwen te kite ti tèt sa yo, paske m pa t bezwen moute ansanm avèk yo Ayiti ankò. Mwen te kite ti tèt sa yo, men mwen te genyen yo nan pa m nan, ok. E sa fè nan lòt heat gun nan la, mwen pral montre ou kèk lòt bagay ankò. Souple, rete swiv videyo a pou mwen, paske sa enpòtan. Ok, pou lè ke nou achte heat gun nan, pou nou gen tout esplikasyon sou li. Ok, sa li menm yo itilize li yon fason pou grate, paske heat gun nan li pa sèlman fèt pou mayo. Ok, li enpòtan lè ke n ap itilize heat gun nan pou nou ta mete linèt, paske chalè l ap bay la, li pa twò bon pou zye nou, l ap fè efè. Epi tou kach nen ankò, ou konnen penti la, l ap bay lafimen. Ok, sa fè fòk nou pa kraze sante nou. M panse ke m gen yon videyo pou m fè sou kesyon sante nou tou, kòman pou nou jere sante nou lè n ap fè serigrafi. Moun ki fè serigrafi yo, kòman pou nou jere sante nou. La nou kapab remake, men tout enfòmasyon sa yo sou li la, li ta enpòtan tou pou tout sa yo se de bagay pou pran prekosyon ansanm avèk tèt ou. Ok, sa yo. Apre sa, nou kapab remake li 2000 watt. Ok, 2000 watt la, sa vle di sa se kapasite l. Sa vle di, li pa enposib, menm si w ta wè l 2000 watt, li pa enposib ou ka mete l sou nenpòt jeneratris, men fòk jeneratris la li menm li gen yon kapasite pou li pouse l, paske majorite jeneratris yo, yo pouse 220, 110, ok, kouran, ok, men sa li menm tou, se kouran sa ke li pran. Ok, nou prale la, la nou kapab remake, nan pati sa, heat gun nan, li enposib pou nou depoze li konsa. Ok, lè n ap depoze li, pa depoze li konsa. Lòt bagay ankò, lafimen an pa sipoze ap sòti. Ok, gen de kote lafimen an pa sipoze ap sòti. Depi nou wè l ap sòti nan pati sa yo, tcheke heat gun nou pou nou wè ki pwoblèm ke li genyen. Paske heat gun nan, m panse ke lafimen an se nan pati sa la pou li menm li ap sòti. Sa se yon lòt esplikasyon. Epi ankò, m panse ke pou nou kenbe l, nou kapab kenbe li. Lè n ap kenbe l, se la, nan pati sa la konsa ou gen dwa kenbe l. Ou gen dwa chwazi kenbe l konsa, men li enpòtan pou kenbe l konsa, yon fason pou kapab plis ekilibre, ok, pou men w kapab plis ekilibre pou bay chalè a. Epi, pou kapasite a, wotè a, degre a, ok, nou kapab wè sa li make 2000 watt, sa vle di sa se watt la, epi 110, 120. 60 èks si m pa twonpe m. Ok, 110, 120 an, sa vle di sa se kouran e li pou li fonksyone. Ok, li pouse chalè 350 a 550 degre Celsius. Ok, m panse ke sa yo enpòtan. Tout sa yo, box la, sa yo koulè a, epi, bon, m panse ke nou wè tout enfòmasyon sa yo, sa vle di, sa se kapasite. Sa vle di se yon bagay ki pouse chalè anpil, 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 anpil ke li ye. Ok, sa vle di lè ke n ap seche ansanm avèk heat gun nan, nou gen yon distans pou nou mete li sou mayo a, fòk nou mete li yon distans konsa, ok. Yon distans konsa jan ke nou wè a, sa vle di pou nou ba li chalè. Se pa sa li ka tòde mayo a, li gen dwa boule mayo a nan men w. Ok, n ap pati pou lòt heat gun nan, sa mwen gen la, mwen vann li tou, pri a nan deskripsyon videyo a, ekri m nan 49 47 91 85 pou nou kapab wè tout sa ke m ap di a. Rete swiv ansanm avèk mwen. Ok, mwen panse ke nou wè. Epi la nou pral gade, n ap pran heat gun sa pou m montre nou. M ap ba nou kèk ti esplikasyon ladan tou. Epi m te bliye yon bagay pou m te di nou sa, nan bouton sa, ok. Sa li menm li gen yon bouton nan do l. Bouton 1 an, se pou volim 1, dezyèm nan se pou plis chalè. La, n ap wè heat gun nan pouse mwens chalè, la n ap wè l pouse plis chalè. Ok, m panse ke nou wè. N ap pati pou heat gun sa, nou kapab wè sa make hot air gun. Nou kapab remake sa, kisa ki li ekri sou li, li pouse 598 degre Celsius, li pouse chalè. Epi, anndan l, n ap wè li ekri heat gun. Epi, lè nou antre anndan l, n ap wè li ekri heat gun. Ok, nou kapab remake la, n ap wè li ekri heat gun. Ok? 1800 watt, men pa enkyete w de sa, paske nou wè sa 2000 watt, oubyen li p ap ka pouse chalè, oubyen li p ap ka seche mayo a, se menm bagay la, menm travay la ke li fè, l ap ka pouse chalè a nòmal, alèz, san pwoblèm. La, nou kapab remake sa se bouton volim lan, la li sou 2, ok. La l sou 1, la l sou 2, ok. La l fèmen nèt, ok, la l sou 1, epi 2, li fèmen la. Li sou 2 la, ok. Pou kesyon volim nan. Lè l rete nan mitan konsa, sa vle di li net, anyen pa mache, tout bagay pa mache paske li p ap fonksyone nan moman sa. Men, de sa w wè m di nou la, se la pou nou kapab itilize li. Ok? Bon, m panse ke nou konprann tout esplikasyon ke mwen menm mwen bay sou sa. Si gen yon kesyon, nan pozisyon an. Heat gun sa mwen vann li la, si toutfwa nou ta bezwen li. Paske yo seche mare yo trè byen. Ok. Ok. Ok, se jan mwen di nou an, mwen panse tou lè 2 heat gun sa yo pouse chalè trè, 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 trè byen. Sa vle di, ou menm, si w kapab remake sou bwat la tou, sou bwat sa, li make 2000 watt, men anndan l w ap wè yo make 1800 watt. Ok, sa li menm li ekstrèmeman enpòtan. Se pa chè, pri a nan deskripsyon videyo a, ou mèt sèlman klike sou deskripsyon videyo a, w ap wè tout pri materyèl sa yo. Pa bliye nou vann tout materyèl serigrafi yo, si toutfwa ou ta bezwen yo, n ap fè ou jwenn yo. Si toutfwa ou gen yon kesyon sou heat gun nan, poze m ni nan kòmantè a pou mwen menm mwen kapab fè yon lòt videyo. Si nou bezwen yon lòt videyo sou sa ankò pou mwen fè yon lòt videyo pou m kapab bay plis esplikasyon. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo.